Otantik. Jodi a se yon gran plezi pou nou, pou ke nou reyini la ansanm avèk tout e moun sa yo, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn nou yo, e avèk etranje sa yo. Donk se yon gran plezi pou nou, pou nou toujou milite e pou Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv aletranje, sitou nan Chili la, nan sid Chili. Donk nou se Bravo Ayiti, ki se yon gwoup e ki pa sèlman, nou kapab di, rete sou aktivite atistik, men nou fè sosyal tou. E nou fè mizik, film, e kòm nou konnen deja. Jodi an, se pa yon senp rankont rankont sa te ye. Pou mwen menm, e se te kòmansman avèk sa nou gen an kou pou moun, alò pou kominote ayisyen, ayisyèn nan k ap viv nan Tijàn la. Kote ke nou te envite tout ayisyen, ayisyèn yo ki gen timoun, pou yo kapab vini la, pou yo vin resevwa kado pou timoun yo de 0 a 10 an. Donk sa fè nou plezi e nou di mèsi avèk staff sa ki la san diskriminasyon, avèk jwa, yo te aksepte kolabore avèk Bravo Ayiti pou ke nou kapab fè santi valè ayisyen, pou nou kapab fè santi, donk nou menm, se vre, Ayisyen, Ayisyèn, nou kite Ayiti, nou vini aletranje pou nou vin chèche lavi, men nou gen potansyalite, nou gen yon pakèt lòt bagay nou ka fè, nou kapab ofri. Nou menm Bravo Ayiti, mwen pa pale sou non Otantik, mwen pale sou non Bravo Ayiti. Donk n ap toujou milite, n ap toujou, alò, travay pou nou, pou ke nou kenbe valè nou. Nou di.